What's your name? Mazbeat. M pa sispann plenyen, m anvi di w renmen m, pou jan kè m ap senyen, m pa konn si w konnen. Jan w mare mwen, ou mare mwen, pa ka sispann renmen w malgre w fè m mal. Sispann bezwen w menm si w pa la, ou mare mwen, ou mare mwen. Mwen pa menm ka fon jounen fache avè w, menm si w antann m kouri aprè w, ou mare mwen, ou mare mwen, ou mare mwen. Sa fè mal ankò, m konnen depi m pa t depi m pa wè l, m pa t ankò. Kounye a m ka di m totalman anfòm paske tout sa m avè l. Ah, kijan nou ka rele? Ah, ok. Kòman pou fè wè a? Ou pa menm vle kite m pran apèl la menm, ou fè m koupe apèl la. Wè sa bay konsa. Epi w ap twonpe m, cheri. Kòman sa? On zanmi m toujou rele m kounye a konsa. Antouka, fò m. Non, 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 non. Se pa tout apèl fi bay, on zanmi fi m toujou rele m. Kounye a m ba w. Non. Se tout bagay pou konnen? Si w gon zanmi fi k ap rele w, fò m ka wè men. Non, non, bon, m jis gon zanmi fi. Ou tande? Èske ou gen yon lòt moun apre m? Poukisa kesyon sa? Poukisa ou pa pale de avni pitit ou a ou gen an pou Men pandansetan, ou gen yon pakèt bagay w ap kache m. Kisa m kache w? Lè w ap kache m bagay sa yo, èske ou pa. Se yon zanmi fi ki rele m pou m ba w wè. Lè m ba w wè la, kisa w pral di ak fi a? Hein? Pawòl fi a t ap di la, t ap di m nan, èske se ou menm l ap di? Se pa ou l ap di. Poukisa ou ta renmen wè kiyès k ap rele m nan? Lè m lè w nan telefòn mwen, m pa konn ba w pwoblèm, ou pa ka ban m pwoblèm nan telefòn mwen. Okòmansman, e pa konsa w te ansanm avè m? Ah. Sa se nan memwa, sa pa nan memwa, sa se nan. Nan poze w, poze w, yo poze w. Bon, kounye a yo rele m. Amen, poze w. Pa twò fache. Menm ak ou, ah, pou m gen yon nèg, menm avè fi m pa ka pale? Men ou pa janm di m si se yon fi. Mwen, èske m pa di w sa la? M pa di w se yon zanmi fi k ap rele m? Èske m pa di w sa la? Ou fè m pa ka pale ak moun nan jis gade tout pale anpil w ap fè, ou fè m pa pran apèl la jis pou koupe li. Hein? Poukisa w pa jis tande, kite m pran apèl la pou m te pale, pou m te tande, pou m t ap pale avè moun nan, pou m te ka tande sa moun nan ap di. Pa ka sispann renmen w malgre ou fè m mal. Sispann bezwen w menm si w pa la. M pa lonè! Bebe wi! A se te mennen m avan, m tou vle deja kite w, m vle kite w deja. Se mennen m avan. Pase nan moun nan m gen yon sèl sexy nèg nan lavi mwen la. Rele rele brèt pou ou, m deja pa ladan. Ou make mwen, yeah, yeah, yeah. Se gran gwo jan wopè a wi, k ap bay pakin sa. Madanm, Bonswa bèl, kòman w ye? Ou gen yon fanm? E vre? Ah bebe, ah bebe. Be, kontan m vin ak yon dènye desizyon paske vye ti batèm avè la, m santi m pa kapab ankò, m pa ka sipòte l ankò non. Paske se ou menm, depi m ap dòmi, se ou mwen nan rèv mwen. Se vre be. Jodi a son dènye jou pou tout kisa w fè avè m, kisa w pa fè avè m, paske lòt vye ti atè a li pa nan panse m ankò, dja m jis vle bay vag. Men se aprè desizyon pou m konnen kisa m ap fè. Wi be, sa men se pou sa m vin kote w menm la pou ban m desizyon, kisa w ap fè a, kisa w pa ap fè, pou m konnen kisa m ap fè. Bon, m ap pran kay la, m ap chèche kay la, lè m vini, m ap rele nan telefòn, m ap di. Edikasyon nan tou ban m non, men tèlman m tou vye ti pati a, m pa santi m ka avè l ankò, ankò m pral kite li, vin gason nan tou ban m non. Sa ka rive ke lè m t ap swiv, m te ka renmen, men lè moman an kay mete pye, sa se bout pawòl w ap ban mwen, sa ka rive. Antouka, cheri, m ap ba w bout pawòl. Se yon moun m renmen anpil. Just ke, franchman, li fè m gwo byen. E vre ben? Ah, ok, ok, dakò. Kòm ou di m w ap chache kay la, m la m ap tann ou. Nenpòt lè ou jwenn kay la, w ap jis rele m pou m al wè si m renmen l. E m kwè ke menm ke m renmen l, ke menm ke m pa renmen l, sèl m ka kite lòt kay mawozo a, m ap annik fè lajan, m al dèyè lòt. Ah, bebe, vye lòt ti patnè pa ta ka genyen. Se yon moun tankou sa genyen, bebe. Ti patnè a li, li pa benyen, li pa met rad sou li, ah. Li pa pwoblèm, li reziye m jis pa ka sipòte ankò. M ap bay vag. Ok, dakò, cheri. Bye. Ah, sa pral fin byen, sa pral fin byen. Yes, bebe boo, se dèyè sa m ye, cheri. Dèyè sa. Se kisa pou m fè, cheri? Se kisa? Wi, enben, m ap tann ou. W ap rele, pa konsa. Yon nèg, mesye nèg sa se vin anmède, fè manje, fè manje, fè manje. Manje pase ki. Epi anyen pa vo, anyen pa itil ou. M sezi papa, poko mòd moun konsa menm. Jou ma kite nèg sa m pa konn sa m ap di Bondye menm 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 menm. Si li ta p ede w ankò, yon seri de bagay, sa pa t yon pwoblèm, li pa fè byen pou li pa manje pase ki ti kras manje pa rete. Men ou manje, moun ap boule men fè manje pou ou. Ede moun, non pa gen sa. Gen nèg sa li mesye, mwen pa konnen kote m te soti, m te met nèg sa nan lavi mwen menm. Mwen si m al mete kò m nan nèg sa papa paske jan bagay yo ye la, bagay yo pa bon, m pa alèz nan relasyon sa menm. Fò m jwe, fò m ba moun nan 3 tan. Pou mwen sa m a fè papa. Mezanmi gad yon pwoblèm pou mwen. Gad yon nèg pou mwen mezanmi. Gad tout pa renmen nèg la kòm pa renmen li pa renmen. Yon nèg ou gen tout defo. Ah chiya kòman ta granmoun Ayiti ye. Laplipa nan nou gason nou pran fanm pou yon esklav. Fanm pa yon esklav non. Fanm pa yon esklav. Sa sa fè map fè manje aprè sa ou la ap lave veso sa son pwoblèm li tap ye. Yon telefòn yon telefòn ki pa janm fini. Bagay. Si se rete ou rete avèm men mwen m ka fè esklav la boule tout plim mwen men mwen m pa gon plim ladan map boule fè manje. Se dwa se dwa m gason konn ede fanm nan fè travay tou pa sèl. Ou pa janm edem menm. Se telefòn sa map kraze telefòn nan. Map kraze. Vire ah ta yon lòt kanal wè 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 jan wap fè bouch ou nan manje a jan wap fè djòl ou nan manje a. Anben kòk nou pla sa ou k fè yo? Wè misye m gen konprann se pa mwen ki fè yo men ou te ka edem nan yo tou ou te ka edem poukisa ou pa edem. Poukisa Bondye kreye travay pou Poukisa Bondye se vye telefòn nan map kraze telefòn nan map kraze. Kraze. Men manje a sou do wa vay wa vay fè met manje a nan vèsè bon. Men si ou bezwen tou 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 fay pran ay pran pou manje. Moun se manje a wap tann, manje a wap tann se sèl wap metel fè ni beni se sèl kou manje a kwit, ou wè sot di mwen manje a pare cheri, sèl sa wap rete tann, ou pa gen anyen wap metel fè ankò, anyen ankò. Telefòn sa janm konnen m pa kraze yo pa rele m mwen. Lòt nèg yo konn gen an kisa ou konn ede w. Se tou nan menm ke lòt nèg, menm lòt nèg yo bon pito son lòt nèg te genyen, m pa t genyen yon bon pa ede m nan anyen. Nan kisa w ede m? Manje a m ap tann la bay soti. Men si w resif la, ay pran l, ay pran l. Ay lave yon asyèt ou menm w si w resif la ay pran l. An si w resif la. La si w pa bezwen si w kote w bezwen. Si w ta pou m mete l pou ou. Oh, esklav ou menm. Pa gen sa ankò non, pa gen sa ankò. Ou pa nan ki ane m nan viv la nan ane 2024 nou ye cheri. Ou pa kapab se rale kò ba lòt ki kapab pase. Wi, se tou nòmal menm. Se tou nòmal. Ou pa kapab ba lòt ki kapab pase. Dakò? Menm manje lap fè fòm kanpe la pou a ede lap di gason visye. Bravo fòm te ede vre men nan fason mwen manzè vin kòmanse ap reyaji avèm nan genlè gon lòt nèg pou lage antouka manje a map tann pare la may manje ou mèt tande di kwit li poko kwit se kon may pran epi kay fè moun pou mwen òm visye gason visye antouka may gade si manje a kwit. Oh! Gabriel pa kouri manje a mesye. Lè fanm sa ap kale m. Ti kal manje ba mwen. Si m pa grangou ya, m pa manje bay sa. Yon ti plat vyann li ba mwen la. Milène! Sa mache byen nan moun sa k ap rele m nan? Ou bliye moun sa? Fon ti zo m silvouplè. Kiyès sa? Wi, mwen la. Ki voryen sa k ap rele m nan? Sa m fè pou ou? Ou gentan pa konn pran m? Mwen t ap vann. Fon ti dlo m silvouplè. Mwen ti dlo pou ou? Se pou mwen janm tou fò la, kontan m sèl. Mwen ka pran ti dlo pou ou? Bon ou li pa itil, pa vre. Ou pa wè lè yon fanm pa vle w menm. Ou pa ou wè manje ap mete nan bouch ou toujou? Ya ou manje te banm li? M respekte w. Nou gason ayisyen monchè nou gen nan mitan nou. Fanm li ou fè konpla ou. Pou m bay pran dlo ba w? Si w wè sa gòj w ap pete. Se pou mwen kwè pran dlo ba w. Lè m te ka ba w de pye m t ap fè la. M fin fè l, lè m fini bay lave veso, m mete manje a bon. Kounya la mwen menm pou ki ay fè esklav ay pran dlo pou ou. Ou pa bwè dlo. Menm si w dlo m la, si w pa ka pran dlo a pou m si dlo m la. Fè m soti non. Si w wè sa ou kap soti, se pou mwen. Ou vle? Sèl sa w pwòp, sèl sa. Sèl sa, w pa mete moun nan anyen. Sa, mezanmi, mezanmi. Bay mwen kòman lekti a ye. Aprè lekti a la, sa bay plis pwoblèm. Ah, lekti sa fòkè anpil wi. Lekti a menm fòk ta frape l fò wi menm. Non, fò. Mezanmi, ala gason sanwont. Li mije tout 10 dwèt li. M konn se fanm lè fanm ap manje pou li mije tout 10 dwèt li konsa. Ah, Milène, ou banm pwoblèm wi menm. Mezanmi, enben kite manje a, ki ou sanwont twòp, kite manje a. Bon manje y ap ba w gwo bouch pou li manje. Ya, ki pou ki ankò. Mezanmi, depoze manje a, pa gen sa. Ah, lavi. Oh my God. Enben manje nou pa san pè, ou pa bezwen wont. Ou pa bezwen wont manje pou deja ou bon pa gen wont ou sanwont ou ye. Mwen m wè manje sa k desann, ou pa menm ou pa menm ak tout gason. Bon ti dlo non Milène. Manje a, bon ti dlo pou fè m pran. Ki dlo m ap pral pran pou ou a? Ki dlo? W ap gobe gobe, gobe gobe non. Sa pou fè dlo. Manje sa w bezwen konnen, ou konn sa k pa bon ak sa ki bon. Manje kisa w jete a? Ou pa manje sa vire w konn jete. Se sa fè w voye anba manje a pou Wi, wi. Oh my God, wè sa w pa wè? Oh, w pa met manje a la. Yon piman ye wi. pa benyen, m pa gentan benyen. Gade, menm rad la li pa ka mete. Kilè, w ap chanje rad, kilè w pa menm benyen menm. Se nèg ki rele m la. Hey, hey! Lè sa, se tèt chaje. Lè sa fè lè m ap lave dwèt manman depi vide bagay konsa pou dekole konsa. Se pa benyen krache w kole pase ki. Yon nèg nèg la pa renmen benyen mezanmi. Ou abitye ak mawon. He! Tenis san benyen, retire rad mete rad san benyen. Gilè menm dan w pa bwose menm. Lè m vini m ap bwose. Kòmsi lè w pale ak zanmi sa bon li santi fò atò. Ou pa tande yo di w lè moun pa benyen ou pa ka met pafen? Hey hey e sa fè l ap santi fò konsa lè l ap met pafen san benyen. Atche atche nèg sa wè si l pa te ba bouk mwen m ap kontan lasosyete a. Oh oh. Map vin bay jeri. Pa mwen, pa mwen. M pa dakò moun ki santi fò, moun ki pa bwose, anbrase moun ki pa benyen. Pa mwen, pa mwen, pa mwen, pa mwen, pa mwen, pa mwen. Ou wè m pa benyen menm jan avè w. Ou wè jan m limpi yo, jan m pwòp, ou wè menm jan avè w. E sa fè w pa ka pran koulè, kesyon mwen nou twò bon. Ou pa benyen, w ap mande si ou bon mannken konsa la. Mezanmi. Alon gwo soulye papa menm abiye, li pa konn abiye. Amen. Amen, papa. Gwo soulye. Jezi papa mezanmi bon nèg sa nou kwè se Bondye ki te sèvi nèg sa pou mwen alo Bee m tap tann ou la wi kounye m wè gwo soulye a met rad sou li pati san benyen map tann ou wap vin jwenn mwen vin jwenn mwen cheri m swaf dakò ok cheri map tann ou. Nèj mwen pa vini la papa, solèy a pati, li te pati papa, mwen mete m sexy. Bon nèg mwen ap vin jwenn mwen. Depi se pou vye gwo bonm nan te pati. Pa bon an. Nèg la renmen fanm nan men li menm fanm nan ap bay pwoblèm. E sak pa bon an? Se sa. Gen la, gen la. Sak gen la, sak gen la menm? Kòman sa ye? Yo, nou ta fon plas pou mwen mesye. Anben chita non menm. Non men sak gen pa m pa wè w menm. A sa m di la menm, kòm nou te kòmanse pale nan telefòn, fò m vin kote nou, yo, ti manzè ap bay pwoblèm. Bon, m nan li di w l ap ba w anpil pwoblèm wi. Manje manzè fè men l ap pale, l ap repwoche m. Nan sans sa menm, kilè manzè konn ap menm. Non men fò n al dèyè manzè pou n mennen l nan baz pou n pale avè l, pou n wè kòman l ap ye. Yo, nèg la manzè, m santi m konnen manzè gen an. Yo, gon moun ki fè m konnen manzè, misye gen zam. Non, li gen dwa pa gen nèg, epi n ap mennen l nan baz pou nou fè moral li. Pou nou fè moral li. Nan fason manzè ap pale, manzè pa ka pale menm. Bon, m di w menm dlo m pa ka bwè nan kay la non. Men ou si ou verifye si li gen nèg la vre? Yo, depi w wè moun nan ap ba w sans, depi nou te kòmanse ap byen viv, wè moun nan chak tan ap ba w sans, y ap ba w sans, fò w konnen li gon lòt nèg nan bòks li. Ah non monchè gon Yo men sa ka rive e pa nèg li genyen. Se yon lòt zanmi k ap bay konsèy. Bon, men fò chèche jere sa Ayiti a fò chèche. Paske mwen vle chèche manzè Ayiti ankò. Mwen vle chèche manzè Ayiti. Waw epi se sa lap remèt. Manzè poko gen 1 an isi a. Ebyen fòk gon chita pale ansanm avè manzè an kanmenm. Ebyen sa nap fè nap tou lage pase nap tou lage la pase polis kap pase la. Wi nou pa gen dwa son moman cho ye. Epi nèg yo pa la bon sou nou degré a tout degré a monchè. Ann lage non. Pa gen cho nou pa bezwen. Pa gen cho. Alo? Ou deyò a? Ki deyò ki bò ye la? Devan pòt la? Ah ok dakò, m ap vin ouvri pou ou cheri mwen. Pa gen pwoblèm. Pa bay pran plezi, nou k okipe w. Enben ok dakò. Waw. Bonswa cheri. Bonswa cheri. Kòman w ye mi amor? Ou byen? Anfòm? Ou bèl wi. Ou konnen cheri. Kote madanm ou? Ah mawozo a pati. Bon, m te rele w, m te di w te pati. Kay pou nou. Kay pou nou, n al pran plezi nou. Cheri. E vre cheri. Di mwen, m tèlman renmen w, m pa konnen sa m ap fè menm. M tèlman renmen w. Ah, ou konnen. Wi, ou konnen. Ou wè pou pa ti gason konnen kontan sa. Si pa ta mache pou m pa ta janm. E vre cheri, ou renmen m anpil. Ou kwè ou si nan sa w di a? Ah, bon bagay. Je t'aime chaque jour, chérie. E vre, li renmen m anpil. E vre? Tout sa m ap Ah, ok, sa vrèman enpòtan, wi. M ap byen kontan.